Ami spektatè Wilner No Magazine yo, m ap salye nou. E jodi an, m te bezwen pale avèk nou an kreyòl, sitou zanmi m yo ki an Ayiti yo, e paske nou konnen Covid la ap vide anpil moun atè, e nou konnen gen anpil de prekosyon ki dwe fèt, ki dwe pran, e m konnen ke zanmi m bò isi yo, peyi a li menm gen regilasyon, yo oblije swiv yo. Men petèt an Ayiti li menm bagay yon ti jan diferan. So lè m pale kreyòl la, m konnen non sèlman ke moun k an Ayiti yo ap tande m, men e moun an Ayiti yo ap tande sa m ap di a, epi menm kote a tou, m bezwen fè emisyon an on jan an dirèk pou m kapab pale avèk anpil nan nou. Jodi a m te nan yon meeting avèk yon pakèt ki te, m kwè yo te bay li nan plizyè radyo, m t ap swiv li, e avèk ansyen premye minis Laurent Lamothe, te gen ansyen premye minis yon seri de peyi Afrik, avèk yon seri de minis ayisyen, yon seri de ansyen premye minis afriken, e yon seri de moun nan tout peyi tyè mond yo, anpil peyi, m pa di tout, anpil peyi tyè mond yo k ap eseye, se yon think tank, yon seri de pansè k ap panse pou yo wè kòman pou yo jwenn yon solisyon pou yo arive avèk yo. Bon, m tande tout moun yo, le pli souvan gen anpil moun, se yo moun ki te nan gouvèneman yo, yo wè bagay yo yon jan. Mwen menm, m se yon moun, m wè bagay yo tankou moun ki nan lari yo, paske sa m ye mwen menm. M pa yon ansyen minis, m pa yon pwofesyonèl konsa, m se sèlman yon senp Ayisyen, e menm jan avèk nou menm, jan m di w lan, e m pa yon jounalis, e m pa yon soupè, m pa yon entelektyèl, m pa konsidere tèt mwen sa. M egzakteman menm jan ak zanmi m ki te grandi avè m yo, ki te konnen m yo. Yon sèl bagay, m eseye panse mye, m eseye wè bagay yo nan yon reyalite ke, kòm, paske gen yon pakèt moun k ap viv nan yon mond de rèv. Ok, reyalite viris la, se ke bagay ki enpòtan yo ou genyen pou viris lan bezwen antre anndan bouch ou. Epi pou l al nan gòj ou, apati de la pou l antre nan poumon w, pou l antre anndan w. Men w pa kab pran l, pye w pa kab pran l, kò w ou te mèt touche l ou p ap gen pwoblèm avè l. Li se on bagay ki chita dan lè a. E lè l dan lè lan, kounye a la ou gen dwa pa, li gen de lè l rete, tankou moun nan gen dwa estènye la, kounye a la li la. Ebyen, bagay ki enpòtan an, mwen menm ou wè m pran on chosèt, m te montre nou kòman m fè sa a, m fè on sòt, m koupe li, m koupe, ou wè sa se on chosèt ke l te ye. Epi m koupe l, jan m koupe l la, m koupe ni devan ni dèyè a, epi men tèt la. Sa pa koute anpil kòb, kounye a ou gen dwa pran on napkin ou mete l anndan l, e anndan la a, on napkin ki pou pwoteje l e pou mete l. Depi w gen sa, depi w fè sa, vrè wout. Ok. Apati de la, viris lan pa kab antre nan nen w, li pa kab antre nan bouch ou. Zòrèy ou pa ladann. M poko konnen. Men m konnen ke zòrèy la pa ladann. Paske yo ta kouvri zòrèy. Epi, lè w fin gen yon bagay konsa, ou gen dwa genyen, e m ap di nou l ankò, yon bagay konsa. Ap pi bon toujou. Ki pou pwoteje w, figi w. Depi pati sa yo kouvri, ou bon. Gan an, li bon wi, men pwoblèm ki gen nan gan an, m konnen li kapab pi difisil pou jwenn yon gan. Alò ke bagay m ap montre w yo la yo, yo kapab pi fasil. Paske vrè kote w bezwen pou kouvri an se nen w ak bouch ou. Paske li menm, viris lan, si w ap gade l byen, se yon teyoris li ye, ou pa konn kote l soti, k ap di nèg ap bay tout kalite istwa, yo di se an Chin, jiskaprezan mwen menm m poko kwè l. Gen moun, bon, prezidan nou an menm, prezidan ameriken Donald Trump, se yon moun fou l ye. Se yon timoun 5 an l ye, li menm di ke se yon bagay ki sot nan laboratwa. Li di sa k nan lide l. Se tankou m dabò se yon moun ki pa t al lekòl e k ap pale. Alò ke yo poko konnen kote l soti. Men bagay sa a se tankou m dabò se yon bagay ki gen anpil lespri e l konn sa l ap fè, paske sa l, li fè yon gwo travay wi la. Se pa yon sèl peyi l met ajenou non. Li mete limanite an jeneral ajenou. Nan yon sans ke, eskize m si nou wè bab mwen pa fèt jodi a, paske m an karantèn. E m gen anpil respè pou nou, m toujou mete yon ti. kòl nan kou, oubyen yon bagay, se jodi a m deside, kòm li ta, m di bon, m ap fè live lan, e, ebyen kanmenm eskize mwen, paske bab mwen pa fèt, e m an karantèn, jan w wè a la, nan reyalite. Egal jan m t ap di w lan, imajine w ke viris sa a pou ta, pou kapab kon, paske nou sot fè 2 mwa, nou aprann anpil bagay de viris lan, se prèske se yon trimès lekòl ke nou sot fè la. Li prèske yon trimès, trimès la poko fini. Men nou aprann, paske, e ke depi bouch ou kouvri, nen w kouvri, e se yon bagay si ke vye prezidan m gen isi a ki rele Donald Trump lan, depi lè yo te di l sa depi an janvye, li te pran sa o serye, kantite moun ki mouri Ozetazini jodi a pa t ap mouri. Men, se yon moun ki te bezwen kenbe ekonomi an, paske li bezwen reeli, egal, se pa yon moun ki kè de pèp, se yon moun ki kè de tèt li. Bon, kwak sa, peyi a li menm pou kont pa l fè tout efò l, e se yon gwo peyi, premye pwisans di mond nou ye la. Kanmenm, nou wè kantite moun k ap mouri. Pa kwè moun k ap di w ke viris la pa an Ayiti. Oubyen moun k ap di w konsa ke e Ayisyen pa, e mikwòb pa tiye Ayisyen. Tout bagay se yo se manti yo ye. Mikwòb tiye Ayisyen, e m konnen ke nou pral pran sa o serye lè nou kòmanse wè moun ap mouri. Mwen menm, si m te an Ayiti, kounye a la, m t ap kòmanse on faktori kote pou m te fè ni mas pou kouvri, paske tout twal ki genyen, ki te ansyen pantalon, paske m ap esplike w, mas lan, anpil moun kapab fè l, gen moun ki konn koud, ou pran yon egwi, ou pran yon ansyen pantalon ke w pa t bezwen oubyen yon chemizèt, epi w pran yon napkin ou mete l pa dèyè l, ou koud li, epi w fè yon mas ou met nan figi w. Se pa yon bagay ki pi difisil pase sa. Paske depi de sa yo kouvri, se yon diferans ant lavi avèk lamò, wi. Li pa plis ke sa non, frè m nan. Kounye a, si w manyen yon bagay ke w pa t dwe manyen a men w, ou lave men w. Paske si w konprann ou fin leve, w ap leve bwat, w ap fè yon seri de bagay, bagay ki pase nan sifas, viris sa li menm, se yon viris l ap swiv ou, epi kounye a la l bezwen antre anndan w. Epi l ap fè tout kalite manèv pou l antre andedan w. Ou menm, fò w kapab make sure, se tankou se yon vòlè ou gen yon kay, ou pran an Ayiti, tout moun gen yon pakèt fè fòje, yo bloke, yo met nan pòt yo. Alò, lontan pa t genyen l. Ebyen, kounye a la se nan tan sa w ye. Viris sa, se tankou se yon vòlè ki bezwen kase anndan w. Olye pa bay li vin vòlè, li just vin vòlè vi w. Li vin pou l touye w. Kounye a la, lè w, mwen menm, ou wè mwen menm ki la a, m se yon nèg, m pè kon yon chat. E m pa soti non. M pa al okenn kote. M al nan stò, m gen tout bagay pou m kouvri menm kote m ap pale w yo. Men a tou sa, m konnen ke gen anpil bagay ke m ap an kontak avèk yo e m konn viris sa a, lò, li se yon bagay nenpòt sifas ke l jwenn, l ap ret chita sou li. Ebyen, lè yon moun pote yon bwat ba ou, oubyen yon bagay sot, ki pou yo pote pou ou pa lapòs, ki sot nan yon lòt peyi, oubyen ki sot lakay yon lòt moun, ke l, oubyen yon mango, oubyen sa l ye a, ou genyen pou lave l nan yon ti dlo cho. Bon, pwoblèm ki ba m pwoblèm, se ke m konnen ke nan peyi Dayiti, menm dlo a yon seri de moun pa genyen. Paske kote yo prale, dlo yo pral itilize a yon dlo sal. Paske te gen yon travay denfrastrikti ki pou te fèt nan yon peyi konsa ki pa t fèt. Paske pandan dèzane, e petèt, apre bagay sa a, gen anpil nan bagay m te konn ap di nou yo, petèt nou kapab kwè yo kounye a. Nou kapab kounye a la pran tout Ayisyen pou nou fè yon jan pou nou kolektivman mete tèt nou ansanm, pou nou fè yon seri de bagay, pou nou elve pèp la an tou. So nou pa bezwen gen yon boujwazi, yon klas mwayèn, oubyen yon sa, pou nou kapab wè si n a gen yon pi gwo klas mwayèn, pou nou kapab gen yon pi gwo boujwazi, epi pou nou elimine povrete a. Povrete a ki vle di moun k ap rete nan kay ki kouvri ak katon, oubyen yon seri de moun n ap gade nan Lasalin, moun nan nan yon ma dlo, e moun k ap pral nan latrin. Nou gen yon travay, bon, reyalite a se ke nou genyen pou nou konstwi yon peyi. E petèt, nou te gen chans sa pou nou te fè sa apre tranblemanntè a, nou pa t fè l. Petèt fwa sa nou genyen pou n fè l. Pa bliye sa m di nou an, se nen nou, paske misye ap eseye wè pou l antre la a. Ou eseye bloke l. Li bezwen pou l antre nan bouch ou. Ou eseye bloke l. E depi ke w kapab fè sa, ou pa gen pwoblèm. Men w, kounye a, lè l wè w bloke l la, kounye a sa l ap fè, l pral eseye pase pa men w. Paske gen yon seri de moun, tout tan men yo nan figi yo, tout tan men yo nan tou nen yo, tout tan men yo nan bouch yo. Zanmi m, Kounye a la, ou pa kab nan bagay sa yo ankò. Sa w ap fè, men w, depi w konnen w fin manje, manyen yon bagay oubyen yon bagay ki pa sa ou manyen l, premye bagay ou gen pou w fè se lave men w. Lave men w, lave men w, lave men w. Depi w lave men w, kounye a la li menm li pa nan men w. E moun k ap manje zong, bagay se yo frè m nan, si w te kapab kite ti mès sa, l t ap bon wi. Paske anpil bagay, li gen dwa antre anba zong ou. Li gen dwa antre anba zong ou. Epi kounye a w al manje zong nan, epi w pran l. Pase zong nan son kote ki kenbe anpil bagay. Pase menm isit lè yo tiye yon moun, lè y ap fè envestigasyon, premye kote y ale, al anba zong moun nan. Pou yo wè si moun nan te manyen moun nan, pou yo wè si yo kapab jwenn ADN moun nan anba zong nan. Egal, m pa konn kijan pou m di nou n ankò, s on bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Konsidere ke mond ke nou pral viv apati de jodi a la ke m ap pale avè w la, se tankou ou s on astwonot ke yo retire l sot sou tè a epi yo mennen w nan lalin. Si w rive nan lalin, w ap oblije abiye w, ou pa wè lè astwonot y al nan lalin, yo p ap mache tankou w wè m ye la a. Lè yo anndan navi espasyal la, yo konsa wi, paske yo kreye yon anviwònman ki gen è, ki gen tout bagay se yo ladan l. Men pou yo sot deyò, oubyen pou y al deyò, yo oblije kouvri zòtèy yo, yo kouvri pye yo, yo kouvri tout bagay. E se moun sa yo sèlman k ap sove, k ap gen yo sèlman k ap sove. Lòt moun ki pa pran bagay sa o serye, ou panse ke a, m te wè yon enbesil ki voye yon WhatsApp, epi gon seri de enbesil sa yo le pli souvan yo gen kostim wi, kravat yo nan kou yo, epi l ap esplike w ke se blan ki kreye bagay sa pou l kapab fè plis kòb. E 50 mil moun yo k ap mouri a, e milyon moun ki mouri yo yo menm. Se blan an tou ki fè li? E sa w vle di m? E se sa k fè m ta di nou gon seri de vye enfòmasyon nou wè ke moun y ap bay, pa okipe yo, paske yo pa konn sa y ap di a. Yo sèlman ap mete w nan yon pozisyon ke, yo mete w nan yon pozisyon, tout moun bezwen pran pòz ke yo konnen. Manti yo ye, yo pa konnen. Men vrè bagay ke tout moun konnen an, se ke w ap gade w wè enfimyè, w ap wè doktè ki nan lopital. Ou pa wè kòman yo abiye? E yo konnen. E si w gade jan yo abiye a, an reyalite, se konsa pou w ta abiye wi. E yo kanpe toujou jis kounye a la. Y al travay chak jou, paske pou ki rezon yo pwoteje tèt yo. Lè yo rive lakay yo, yo konnen ke pou rad yo a, se yon rad ki enfekte, yo retire l depi deyò sou yo, epi yo gen yon lòt rad ki anba l. Apati de la, li menm, lè y antre, y al lave men yo. Epi kounye a la, li menm, se konsa kounye a, lè yo antre lakay yo, kounye a yo yon lòt moun. Se kòmsi yo sot nan lalin, epi yo desann sou latè. Epi kounye a la, yo nòmal. Paske yo pa vle pote bagay sa ba mari yo, pitit yo. Gen anpil prekosyon pou pran. Paske viris lan, e panse l entelijan. Lòm, èt imen ke nou ye yo, pa gen moun ki pi entelijan pase nou. Nou bon. Ok? E pa gon moun ki pral montre, ki pral, e nou kapab, paske gon bagay an anglè yo di w, if there is a will, there is a way. Ki vle di ke tout tan ke ou fè yon efò pou kapab akonpli yon bagay, w ap reyisi. E efò w gen pou w fè a, jan m di w lan, li pa anpil non. Nen w, bouch ou. E depi w fè sa, ou p ap gen pwoblèm. Lòt bagay ke m te bezwen di nou, se ke ekonomi tout peyi kounye a, tout prezidan, tout lemonn antye, yo pral reouvri ankò. E se yon bagay ki nòmal. Paske menm Ozetazini, ou pa ta kapab di m konsa ke pou yon moun panse ke tout bagay yo pral fèt nan yon jan, e jan yo, e kòmsi pou tout moun ret chita lakay yo, yo pa al travay, yo pa al regle anyen. Bagay yo pa kab fèt konsa. Se tou nòmal pou ke moun yo e ale, yo fè bagay yo nòmalman pou tout bagay tounen nan plas yo. Kounye a tout moun nou aprann leson nou, nou gen yon trimès pou nou ta aprann kòman pou nou pwoteje tèt nou. Jis kounye a la, yo di ke yo vin avèk yon vaksen ki kapab ede, ki kapab fè yon seri de bagay. Ann ret gade pou nou wè si sa te kapab fèt vre, epi petèt nou te kapab sove, nou ta kapab soti nan sa nou ye la jodi a. Men pou kounye a la li menm, pa gen okenn bagay ke nou kapab fè, nou genyen pou nou pwoteje tèt nou, e ekonomi yo, lè yo reouvri, nou pral tounen travay, pou nou konnen, pou nou pran distans avèk moun k ap travay bò kote w yo. E m konnen nan peyi Dayiti, tout moun nan, oh, bon, peyi pa m nan, m pè. Paske si Ozetazini, on peyi, premye pwisans mondyal, premye pwisans di mond, pou w ap gade kantite moun k ap tonbe, egal nan on peyi tankou Ayiti, kote ke moun yo poko pran bagay la o serye, yo pral sèlman pran l o serye lè yo gade yo anpil moun ap mouri. E lè sa a kounye a, gon pakèt vi k pral pèdi ki pa t dwe pèdi. Gon pakèt bon moun nan sosyete a ke nou pral pèdi. E nou pral oblije reyèlman rekòmanse. E nou gon opòtinite kounye a la a pou nou panse e kòmsi nan nouvo planèt sa a ke nou pral kòmanse a la a, nou gon chans pou nou rekonstwi tout bagay ki te mal fèt yo. Pou nou refè yo on lòt jan. Pou nou mete peyi nou an kòm on peyi reyèlman ke tout lemonn antye kapab respekte l. Egal, jan m di nou an, e m ta swete ke, m pa, paske m te wè bagay mwen an te, t ap bay yon bagay la, m pa konn si l koupe oubyen si l pa koupe, men m ap kontinye pale nòmalman paske m te wè foto, m ap gade l nan konpitè la, m wè l pa parèt byen, egal, m pa konnen kòman bagay yo ye. Men jan m di nou an zanmi mwen, m pa ta renmen pèdi on frè m, m pa ta renmen pèdi on sè m. Nou menm k ann Ayiti yo tou, menm bagay m te di moun isi yo, e gen lopital, gen yon seri de kote sa yo, si w santi tèt w ap fè w mal, ou wè w gen yon ti lafyèv, eseye chache yon seri de medikaman oubyen al kay yon doktè, al wè pou w wè sa yo kapab di w, paske w pa vle rete twò ta, si w kite twò ta ba w, ou fouti. Paske viris la p ap fè lòt bagay, li bezwen antre anndan w. Anpil fwa, pa egzanp, ou gen dwa rete l depi nan gòj ou. M tande gen moun ki di te jenjanm, m pa vle al preskri moun okenn medikaman, paske e pa branch mwen vre, e pa metye m. Men gen zanmi, m gon zanmi m ki te malad, li di m konsa ke lè l te lopital la, e m ap redi nou, m kwè chak kou m pale m toujou di l, ke li te pran yon ti dlo tyèd avèk yon sitwon, li te pwije l nan dlo tyèd la, epi l te mete yon ti bikabonat ladan l, epi l te gagari. Lè m esplike yon medsen sa, l di wi, paske premye kote bagay sa a al kanpe se nan gòj ou. Epi se nan gòj ou an kounye a, li kapab ale pou l bloke san w, pou l ba w yon stroke, oubyen li kapab antre anndan w kounye a pou l fè dega. Paske se sa l bezwen fè. Ok? Egal, m tande ke yo di ke yo vin ak yon vaksen, petèt, n ap tann. Men imajine w, menm si yo vin ak yon vaksen, ok, Lèzetazini gen 350 milyon, 320 milyon dabitan. Lachin gen prèske 4 milya oubyen 3 milya de moun. Ok, gen yon pakèt peyi. Nou menm nou gen 10 milyon. Menm si gen yon vaksen, petèt li kapab pran vaksen an petèt 1 an, 1 an edmi pou l rive bò kote nou an. Paske menm pou moun ki pral kòmanse fè l yo, pou yo kòmanse achte ekipman, pou yo pwodui l an grann kantite, se yon bagay ou gen dwa ba l omwen 6, 7 a 8 mwa wi. E se yon bagay pou nou prepare nou pou li ke nou pral ladann la, petèt n ap ba tèt nou omwen yon 1 an oubyen yon 2 zan. E sa m sot di nou an se sa w bezwen fè. E ou pa kab ret lakay ou, fò w al travay, fò w manje, fò w ba madanm ou kòb, fò w ba pitit ou, pitit ou gen pou l al lekòl. Ok, lavi a, ou pral gade lavi a nan tankou se ou vwayaje kounye a nou, latè detwi, n al abite nan yon lòt planèt. Men planèt sa a pa gen oksijèn, li pa gen yon pil bagay ki pa gen tankou sa nou te gen sou latè avan yo. Egal sa pou w fè. Kounye a la, ou oblije kouvri bouch ou, ou oblije kouvri nen ou, epi kounye a la li menm, depi ou kapab fè bagay sa yo byen, ou kapab fonksyone nòmalman. Ou gen dwa al fè taksi w, ou gen dwa fè tap-tap ou, ou gen dwa fè tout bagay sa yo. Men w konnen ke si yon moun touse, oubyen moun nan estènye, ou pa vle, ou konnen ke si l te gen viris lan, viris lan kapab pran w. Egal fò w panse ke kòman pou pwoteje nen w a bouch ou, pou kèlkeswa sa k gen deyò a pou l pa antre. E depi w fè sa, w ap abitye, w ap vin jwenn plis teknik, paske ou pral wè tou, gon pakèt moun ki mouri, moun ki mouri yo, yo pa t janm met mas nan figi yo. Apa kounye a la, lè moun yo kòmanse ap met mas la, yo kòmanse ap pwoteje pòt dantre yo, apa kounye a la pa gen vòlè, Apa pa apa anpil, gen mwens moun k ap mouri kounye a. Paske gen yon leson k te dwe aprann. E petèt li te pran nou trimès la k sot pase a la pou nou t aprann li. Kounye a nou fin konnen li, konnen ke nou anfòm. So nou pre pou n tounen al fè travay nou, pou nou fè sa nou te gen pou n fè. Anpil nan nou pral kalkile kounye a on jan pou w travay lakay ou. Paske si w lakay ou li menm, l ap 4 fwa pi bon pou ou. E gen anpil bagay, bon, premyèman, m gen dwa di w ke sa m ap fè la a, se travay m ap travay. Paske, gade, m kapab mete bagay yo nan yon sans ke m kominike avèk nou nòmalman. Ok? So, anpil moun gen dwa eseye fè menm bagay la tou. Ok? Menm si se bagay w ap vann, menm si se sa w ap eseye fè a, kounye a la w pral eseye fè l lwen de tout le monde. W ap trè lwen tout moun, men bon chans pou ou gen teknoloji a. E rezon k fè w ap gen pou travay la, se sèl jan tou ke w pral kenbe teknoloji a ap mache. Paske si w pa al travay, sa k pral rive? Kounye a p ap gen kouran. Si w pa al travay, p ap gen entènèt. Si w pa al travay, p ap gen transpòtasyon. Si w pa al travay, p ap gen manje pou nou manje. E aktyèlman la a, gon deja manje kounye a la a pa gen anpil manje non. Pa egzanp, tankou vyann isit Ozetazini, trè pwochènman nou pral nan makèt la nou p ap jwenn vyann. E si se pa yon bagay yo fè rapidman, e pou kantite yo te konn fè lontan, paske nan menm konpayi ki te konn ap bay manje yo, yo vin jwenn gen anpil moun ki te gen viris lan ki mouri, so gon pakèt chan, epi tout ekip moun se yo k mouri a. Sa k pral rive, se ke gon seri de nouvo bagay, moun ki mouri yo, gen anpil moun kounye a k pral jwenn opòtinite pou yo jwenn nouvo travay pou ranplase moun yo, ki pou bay se yo, egal lemond antye pa kab chita sou dèyè l ret kache an karantèn. Karantèn nan, nou te fè l, nou aprann li, nou konprann li, ebyen kounye a la nou pral prè pou nou ouvri nou nan yon nouvo planèt ke nou fek ateri. So, nou konnen ke n ap abiye nou yon seri de jan, n ap pwoteje men nou, n ap fè yon seri de bagay, epi kounye a la nou kapab al labank, nou kapab al nan makèt, nou kapab fè tout sa nou gen pou fè, nou kapab voye pitit nou lekòl, e nou pral aprann kounye a la kijan pou nou pwoteje tèt nou. Petèt, nan, paske fò ta ba tèt ou 4 sezon. Paske viris sa a nan 4 sezon yo, kapab gen youn nan sezon yo ki vini, epi k ba l yon sèl kout pwen k lage l atè epi ou pa janm tande l ankò. Men sa m di w lan, se pa Labib ki di l, se nou ta swete sa. Pa gen yon lwa k di ke paske m di sa, oke, nou sot nan an ivè, nou oke, nan, kounye a la nou pral nan ete, e prentan, petèt apre yon nonm de tan, menm jan ak tout bagay nan lavi a, paske menm mwen menm k ap pale la, gen yon lè m p ap kapab la ankò, fò m ale. So, si kounye a m t ap bay pwoblèm nan yon kote, gen nèg k ap tann pou misye pale ankò. M te mèt yon prezidan, yon gouvènman, tankou nèg Trump sa a, mwen menm, se yon nèg m ap tann pou l ale. M pa kab fè l ale. Men m konnen, yon lè l pwale. Ebyen, se menm jan an tou, viris sa a petèt tan kapab, apre yon nonm de tan, ke li menm li kapab detwi. E petèt kapab se 10 an. Nou pa konnen. Oubyen 20 an, oubyen 40 an. Egal, pa gen lòt bagay pou w fè kounye a, ou pral goumen avèk Mike Tyson, kounye a ou manje byen, ou leve fè, ou met ponyèt ou anfòm, ou antrene, ou swiv li, pou w wè ki wout l ap fè, kisa l ap fè, ou konn kijan pou w koule lè l voye yon kout pwen, ou konn kòman pou w rale kò w, ou konn kòman pou w mache sou li pou w goumen avè l. Se sa bagay sa ye wi frè m. Paske fò w gade viris sa a tankou se yon antite li ye, tankou se yon bèt oubyen tankou se yon bandi, yon teyoris. Ok, ou konn kisa l fè. Li pa gen lòt bagay ki fè l, ke l fè l bezwen antre ni nan bouch ou, ni nan tou nen w. Li pa anpil non, paske men w, menm si w ta manyen li, ou pa gen pwoblèm depi w lave l ak yon ti dlo cho avèk yon ti savon l pwale. Yo voye yon lèt ba ou, ou pran bwat lan, ou antre lakay ou, ou ouvri l, ou jete tout anvlòp, tout bwat nan poubèl, epi kounye a la premye bagay ou fè w lave men w. Paske ou pa ta renmen fin manyen bwat lan, epi kounye a la pou w pral manyen figi w, ou pral manje zong, ou pral met dwèt ou nan bouch ou, e bagay sa frè m nan, men nan bouch, men nan figi, men nan tout bagay se yo, men an kenbe l lwen yo. Paske viris lan li menm, li gon estrateji, li deja konnen pou l al nan men. Paske l konnen nenpòt lè w fè yon ti neglijans, ou pral met men w nan tou nen w. Nenpòt ti neglijans ou fè, ou pral mete l nan bouch ou. Egal kounye a la nou fin konprann li. Paske frè m nan, èt imen ke m ye la, m sonje ki gen chans. Paske nan sans, se ke yo ba w yon brenn, ou konn kòman pou sèvi avè l. Ok? Pa koute moun sòt k ap pale fatra, k ap di w konsa e ke se pa vre l pa egziste, li reyèl. Paske la nan Nouyòk la, yo se gon seri de palwa finèb. Yo tèlman gen mò, yo oblije al lwe kamyon pou yo met mò yo. Yo pa kab fè antèman yo. Sa se pa yon bagay ke blan an kreye. Se yon bagay, se yon reyalite ke moun ap viv li. M gen anpil enfimyè ke m byen avèk yo, k ap travay nan lopital, yo di w yo tèlman wè moun mouri, bagay sa kòmsi la yo konnen yon lè fò y al wè yon psikològ, yon psikyat. E li ta bon tou wi, si yon moun te kapab al wè yon sikyat, moun k ap viv, k ap viv bagay yo. Mwen menm m ap gade yo nan televizyon, m ap bay yo, m pa ladan yo. Men, kanmenm, yon moun, a tou sa, chak jou, w ap gade konbyen, bon, pa de zanmi ke m konnen. Paske m se yon nèg ki gen anpil moun ke m konnen nan Facebook. M se yon nèg ki gen prèske 10 000 a 20 000 moun k ap, nan YouTube sèlman, m kwè m gen 24 000 moun ki swiv mwen. E san konte pou nonm de tan m fè Ozetazini an, m konn yon pakèt moun. E pou yon moun ki pa konn anpil moun kankou m, yon nèg kankou m chak jou gen prèske 5 a 4 moun ki mouri wi. Jodi an la mwen menm, m gon moun ki trè pwòch avèk mwen k mouri. E m kwè nan fanmi m, lòt jou m t ap gade, e m kwè nan fanmi m te gen prèske, paske papa m se yon nèg ki fè 20 pitit, e ki 19 pitit, egal m gen anpil sè, nou konn sa, paske nou te wè, nan fanmi pa m sèlman, m kwè gen prèske, gen plis ke 10 moun ki te genyen ni, bon chans pou yo, m gen bèlsè m, te gen yon pakèt moun. Bon chans pou yo, yo menm, yo pa, poko gen fetalite, pa, m pa, bon, jiskaprezan, m pa kab knock on wood, ke nou poko gen yon moun ki mouri, men gen moun ki te genyen l. Ok So tout ekip fondamantal yo ke nou tande doktè ap pale yo de bagay, mwen menm yon sèl bagay m kapab di nou sè m a frè m yo, nen w bouch ou. Depi ke w pwoteje bagay sa yo frè m nan, ou pa bezwen pè. Ok Lapriyè good. Men si w konprann w ap lapriyè epi w pa kouvri nen w a bouch ou, sa w pran se pa w. Paske lè w ap gade, gen yon pakèt pastè, gen yon pakèt moun se yo k mouri tou. E moun se yo pa gen, m pa kwè w konn lapriyè pase yo. Paske se yon bagay yo fè tout lajounen, tout nannuit. E kanmenm, viris lan pran yo. So, si w panse w pral di, oh, labib, Bondye ap sove m, epi kounye a la w pa kouvri nen w, ou pa kouvri bouch ou, wi, m pa di w pa priye, priye. Priye, paske priyè, se yon bagay ou kwè ladan l, li kapab bon pou ou. Men pandan w ap priye a, oubyen si w pral legliz, sa w ap fè a, kouvri nen w, kouvri bouch ou. Si w kapab mete yon ti gan nan men w, fè l. E, jan m di nou an tou, nou pa kab ret chita ap kache pou towo sa, frè m nan. Fò w soti pou goumen avè l. Egal fò w soti pou al eseye fè tout sa w te konn fè anvan yo. Men yon sèl bagay, kounye a lè w pral fè yo, kouvri nen w, kouvri bouch ou. Paske w konnen vakabon sa a, l ap fè tout efò l pou l antre nan tou nen w, epi pou l antre nan bouch ou. Paske sa m ap di w la li basik, li pa yon bagay ki pi difisil pase sa non. E se reyalite a. Jiskaprezan, menm si w te manyen yon moun oubyen w te manyen viris la a men w, ou p ap gen anyen. Paske, men ou konn kilè w ap genyen l? Lè jou ou met men sa k te manyen nan nan bouch ou. Kounye a w chire. Ou bannann. Depi w fè sa. Men depi w pran men w, ou lave l, ou ba l yon ti dlo tyèd, ou mete ti savon, w al nan makèt lan, lè w parèt nan yon mak, bon, wou, Bondye, m ap pale avèk yon odyans, petèt kapab gen ladan yo k al nan makèt, men atou sa, m ap gade pli gran nonb peyi m nan, les quatre cinquièmes de la nation haïtienne, ke si yo ta va ap tande mwen, se ke yo pral nan yon mache ke Gon pakèt moun ki kapab genyen l, men y ap mache. E maladi sa w konn yon lòt bagay ke l fè, se la pou w wè se yon teworis wi bagay sa ye. Se yon bagay daprè mwen ki kapab sot nan lespas, sot yon lòt kote k vin la a wi. Gon seri de moun ki genyen l, epi moun nan pa malad, li pa gen anyen. Epi viris la itilize moun sa a kòm transpòtasyon l. Moun sa a kounye a l genyen li pa malad. Epi l vin la, li ba tout moun li. Li gon travay l ap fè e li gon li se yon viris ki tèlman entelijan e l se yon bèl viris kon di e doktè Elèn nou toujou di, li di w konsa se yon trè bèl viris. Ebyen, lè w byen gade vre se vre. Se ke li la l ap fè sa l gen pou l fè a epi ou menm Sa w pran se pa w. E l ap fè tout efò l pou l vide w atè. E ou menm tou, fò w fè tout efò w pou w kouri pou li, pou w goumen avèk li, pou w fè tout sa w gen pou w fè, paske ou pa vle kite l bat ou. Ou pa vle kite l bat ou. M ta swete ke petèt, e sa k nève m, m ta paske lè m ap pale konsa, m di w m ta renmen pale avèk frè m a sè m yo ki nan peyi Dayiti yo, men menm kote a tou, m deja konnen ke peyi sa se yon peyi ki pa gen resous, se yon peyi kòmsi la, oh, m regrèt ke dirijan yo, men kounye a l twò ta paske gen yon pakèt bagay ki te dwe fèt de 2804 a nos jours ki pa t janm fèt. Egal kounye a la twò ta deja bare nou. Egal yo menm petèt yon ti mesaj tankou ti mesaj ke m bay la la, m t ap tann yon seri de gwo towo entelektyèl jodi a, m te nan yon meeting sou zoom, premye minis Laurent Lamothe, premye minis tèl peyi, yon pakèt gwo zotobre k t ap pale, e yo t ap eseye vini a dè solisyon, e yo vini a yon pakèt bagay reyèlman ke m tande ki fè sans, paske yo menm y ap pale nan sans ke moun ki an chaj, y ap pale de moun ki ap administre. Mwen menm m p ap pale konsa la. M pa yon ansyen, kòmsi m pa t yon premye minis, m pa t yon prezidan, m pa t janm yon minis. Men, m kapab di w ke lekòl la k sot fèt la, 2 janvye a nos jours lan, ke bagay ki pi senp yon moun kab fè, ou konnen gon viris ki ekstrèmeman entelijan epi ki ekstrèmeman malen. Li bezwen kreye anpil terè e se yon sèl jan l kapab fè l, fò l antre anndan w. Ebyen kounye a frè m nan, mete yon pòt fè fòje pou enpoze l antre. Li senp wi. Li pa pi difisil pase sa. E se konsa m wè l, e se sa ke, se mesaj sa a. Paske m pa vle ap pale avèk yon pèp ki reyèlman pa gen yon pakèt edikasyon pou m ap konplike lèchoz. Ou genyen pou w kouvri nen w epi pou w kouvri bouch ou. Yon bagay konsa ap sove lavi yon pakèt moun. Yon bagay konsa ap sove lavi anpil moun. E si m te administratè peyi Dayiti, si m te Jovenel, si m te moun sa yo, m t ap kòmanse pase yon lwa ke anpil manifakti ki nan peyi a kounye a la, ke yo pral kreye, menm si ke yo kontinye ap fè sa y ap fè yo, men pou yo pran yon seri de ekipman pou yo fè yon envestisman, se yon sòt de patenarya ant Leta e sa m pral di la kounye a la yon ti jan konplike, paske m t ap pale avèk yon lòt klas moun, kounye a la m ap pale avèk yon lòt klas moun k ap ki an chèf yo. Moun ki an chèf yo, kisa w konnen? M deja ba w solisyon an la e ou te deja konnen l deja. Kisa w kapab fè pou tout moun ki nan mache Kwabosal, tout moun ki nan tout peyi an kapab kouvri nen yo avèk bouch yo pou yo enpoze viris la antre anndan yo? Ok, gen konpayi ann Ayiti k fè chosèt. Gen konpayi ann Ayiti k fè yon pakèt ekipman, ki fè yon pakèt bagay. Nou gen tekstil, nou gen tout bagay sa yo. Kounye a ou pral fè yon meeting avèk yo pou mande yo pou yo achte machin pou yo fè yon seri de bagay pou yo kapab fè yon ti peyi 10 milyon dabitan, ki vle di ke ann eseye wè si na kòmanse pou nou ta kòmanse fè 1 milyon mas, 1 milyon e sa m sot montre w lan la a. Li pa difisil, paske mwen menm, m pa yon nèg ki pi fò pase sa, m fè yonn. So, yon nèg ki gen, ki gen yon manifakti, ki gen yon seri de bagay, li kapab fè yonn, li kapab fè dè milye. Egal kòman pou sove pèp la. Ou resevwa konbyen de milya de dola. Ou pa kab di m ke w pral pran kòb sa a pou al fè vaksin. Ou pa gen laboratwa, ou pa kab fè l. Bagay ki pi senp ke w kapab fè, kòb sa a w ap resevwa, m kwè 72 milyon dèzetazini, 120 milyon de lòt sous, san konte lòt ankò. Mande yon seri de peyi pou w wè si w te kapab jwenn ekipman ke w ap bezwen pou touswit pou kòmanse manifaktire bagay m ap pale w la. Ke tout moun kounye a ki nan lari an, yo gen yon mas nan figi yo, paske lè w gen mas la, ou enpoze viris la antre, men menm kote a tou, li enpoze w ba lòt moun li tou. So sa se yon bagay, se sekirite piblik wi ke n ap pale la. Leta ayisyen, kounye a la, pri gaz bese, milyon dola pa jou sibvansyon gaz la. Ou te gen dwa kòmanse pran omwen nan 2, 3 mwa k sot pase a, te sipoze kapab gen yon envestisman de 5 milyon dola ki fèt, epi pou nou te fè yon faktori mas avèk sa m ap pale nou an sèlman. E nou gen kòb sa a. E l pa difisil. Sa se avèk moun ki nan, ki ap administre peyi a m ap pale la. Ok, Jovenel, premye minis lan. Ok? Si gon bagay ke w kapab fè kounye a, se li. Paske depi apre lamò de Desalin, peyi sa a, se yon peyi ki tèt anba. Ou gon mas pèp, 4 senkyèm peyi a pa kanpe sou anyen, yo, Pòtoprens, moun ap still gen latrin, kòmsi tout bagay ki la kounye yo, yo pa bon. M pa pral mande w pou w chanje yo. Men omwen frè m nan, pa di m konsa ke w pa ta kapab, depi 3 mwa k sot pase a la, ke n pa t kapab gon faktori ki kapab fè sa a sèlman. E sa a kapab se, kapab sove anpil vi. Anpil vi kapab sove. On mas pou met nan figi w, li kapab sove anpil vi. Se pa twal ki pa genyen. Menm si se te tout pèpè ki gen nan peyi a ou te pran yo, ou te koupe yo pou fè sa avè yo, ou kapab fè l. Li pa enposib. Nou gen kòb pou nou ta bay tout moun nan peyi a on mas. Men m konnen nou gen yon pakèt solisyon. Paske kounye a la, kisa ou pral fè la? Ou pral di m konsa ou pral bati plis lopital? Yo gen yon sèl foli nan peyi sa a, bati plis lopital avèk lekòl. Kounye a ou pa bezwen ni lekòl ni lopital. Ou genyen pou ba tout moun pwoteksyon pou yo ret viv, pou yo pa mouri. Ok, menm viris lan li menm, li pa pi konplike. Nan 12, 112 milyon oubyen 72 milyon ke y ap bay la, petèt ou kapab di moun k ap ba ou l la, ou konn sa pou fè pou mwen frè m nan? M ap bezwen wobo, m pral fè yon faktori omwen ke ki kapab pwodui bagay sa 24 è sou 24 chak jou pou nou wè nou ta gen yon pwodiksyon omwen de 250 mil bagay sa pa mwa. E se pa yon sèl faktori non. W ap bezwen yonn nan chak depatman. Sa m ap pale a pa difisil. Peyi sa yon peyi kòmsi la gen anpil moun ki p ap travay, yo gen dwa fè yo alamen, Pa gon bagay ki pi difisil la. E se pa kòb nou pa genyen. Ok? So, si yon moun te kapab antre nan zòrèy moun sa yo, paske mwen menm, m pa pral bon, nou t ap chak, m al nan yon seri de miting, m ap tande yon seri de moun k ap pale, yo, miting nan fèt pou solisyon, epi gon pakèt nèg ki parèt, olye pou yo vin bay solisyon, y ap pale w de tèt yo. Yo gen 20 tan nan ladministrasyon piblik. Yo gen diplòm e yo gen diplòm m dabò pou yo kapab asfalte tout yon ri. Zanmi, e pa sa nou te vin fè la jou a. Nou te vin pale de solisyon. Ou wè ti kal tan m fè la, petèt m kapab repete anpil bagay anpil, paske m se yon ansyen elèv frè Andre m ye. Lè m t al lekòl lè m te piti, te gen yon repetisyon, yo di w, 2, 2, 4, 2, 2, 4, 4 e 4, 6, 4 e 4, 6, 8 e 8, 16, 8 e 8, 16. Ebyen, bon, m petèt kapab se frè Andre a ki toujou lakay mwen, ke petèt ou kapab wè m ap esplike, m ap repete l anpil, e se nan plede repete l la. Ki pral lakoz ke moun yo kapab konprann li. Pwoteje tèt ou an la fwa sa a, Ou pa bezwen yon M16, ou pa bezwen achte yon mitrayèt. Pa egzanp, tankou, si w te gen yon pwoblèm gang, ou te kapab, bon, ou bezwen yon zam, ou bezwen yon lisans zam. Kounye a ou bezwen yon bal. Sa pa bezwen anyen. Ou bezwen pou w kouvri figi w. E sa sèlman li ye wi, frè m. Li pa pi difisil pase sa non. Tout ekip doktè yo ap esplike w yon dal bagay ke okenn moun pa konprann sa y ap pale a. Y ap esplike w anatomi, jan yo pral fè medikaman k pral sove moun yo. Kot mwen menm, frè m nan, lè m al kay yon doktè, m pa bezwen konn tout istwa sa yo, frè m nan. E nan tout meeting sa yo ke m ale a, m ap tande tout ekspè sa yo, yon pakèt medsen. Jodi a m wè yon bèl prezantasyon. E don medsen, vrèman vre, misye pale de kominikasyon, misye pale de yon seri de bagay. Men, bagay basik ke m ap di w la, afè de kouvri nen, kouvri bouch lan, ki fasil, ou pa bezwen okenn kominikasyon, frè m nan. Ou fè yo, ou gon faktori nan zòn yo k ap fè yo, epi kounye a la, ou voye l nan meri a. Moun yo konnen ke yo gen dwa al nan meri a, yo pase al kot meri a, yo ba yo yonn. Epi yo ba yo sa pou yo kouvri figi yo a. Epi petèt, lè yo pase a tou, ou kapab teste yo. Paske gon seri de tès. Paske, mwen menm, tout tan mwen menm isit, moun y ap plede pale de tès, pale de tès. Ok, ou teste m. Kounye a ou di m mwen genyen l. Kounye a m pral lopital, m pral fè yon seri de bagay se yo. Trè byen. Men, on nèg ann Ayiti, ou teste l. Kounye a ou konnen l. Ok, wi, yo vle, lemonn antye bezwen konn statistik la. Èske li pi enpòtan ke si ke ou te ba yon moun yon mas oubyen yon bagay pou l pwoteje figi l pou l ret viv pi lontan? So, tan ke m bezwen bay estatistik pou m di gen 50 mil moun ki genyen l, 30 mil moun ki genyen l, m pa t ap okipe bagay sa tankou chen mwen menm. Si e mwen ki t an chèf. Si m t on lidè, sa pa t ap, sa pa t ap enpòte m. Li pa t ap enpòtan pou mwen. Tès lan bon, m pa di l pa bon non, pou w konnen ki moun ki genyen l. Men, m panse ke si yon nèg gen yon lafyèv, l ap touse, pa gen okenn anyen k ap soti, li pa kab respire, m pa bezwen yon doktè kounye a pou di m sa. Ok, moun sa a deja sispèk ke l genyen l, li pa bezwen yon doktè pou di l li. Kounye a l konnen pou l al nan yon lopital. Kounye a la li menm, pwoblèm ki gen nan yon peyi tankou peyi Dayiti, ki kantite respiratè ki genyen? Pa di m ke tout kòb ke yo bay lan, ok, yo pral envesti l sèlman nan respiratè, alò ke bagay ki pral tiye a, se ke kòb la pral tounen nan kote l soti a ankò, paske kote ou pral achte respiratè a la a. Alò ke si w te gentan ba moun nan sa m ap pale w lan la, l te kouvri figi l, li te pwoteje tèt li. Prezidan Jovenel Moïse, Premye minis. Kiyès ki t ap pi enpòtan? Kiyès ki t ap sove lavi l? Nou panse ke fè tès, fè tès, bon mwen menm, m ap esplike nou plan pa m nan mwen menm. Plan pa m nan, nan ekip lajan ke nou genyen yo, nan men nou yo, kounye a la nou gen kòb gaz, nou gen yon seri de bagay, eseye fè plizyè faktori nan peyi a, paske gen anpil moun ki bezwen travay, e travay la pou kont pa l se yon bagay enpòtan li ye tou. Poukisa pou w enpòte bagay sa a sot an Chin? Poukisa pou w enpòte l sot Ozetazini? Poukisa pou w fè tout tenten sa yo? Se pa yon bagay ki pi difisil non frè m nan. Se yon bagay ou gen dwa fè l nan peyi a, epi kounye a ou p ap bezwen ret tann li paske l fèt. Petèt si ou apre w, petèt nan 1 an ankò, ou tèlman genyen l, petèt ou kapab ekspòte l voye ba lòt peyi tyè mond ke tout ekspè yo ap mande pou nou ini avèk yo, pou nou fè sa, pou nou fè sa. Oubyen oungan nou yo te gen dwa, bon, sa k pou di w ke ann Ayiti, doktè fèy yo, pa sezi kon doktè fèy kapab deja gon bagay ki kapab trete l. E si sa ta fèt, nou ta jwenn enfòmasyon sa yo. Gon bagay ki genyen, e Fidel Castro, mesye, gade yon towo. Misye te gen yon brigad medikal, epi l te gen yon brigad literè. Prezidan Jovenel Moïse, premye minis peyi Dayiti, ou bezwen yon brigad pou sa. Brigad ou a pa gen plis bagay pou l fè. Petèt, yo, ou pran yon ventèn de medsen, enfimyè, epi ou ba yo transpòtasyon pou yo ale nan yon seri de zòn riral nan peyi a, avèk anpil mas ki fèt nan peyi a ke w pa enpòte, oubyen ou pral voye chache an Repiblik Dominikèn, oubyen ke w pral voye chache Ozetazini oubyen an Chin, men ke w fè nan an Ayiti pa nou an, epi ki peye moun an Ayiti, ki ou kreye djòb tou. Epi kounye a la brigad sa a ale nan kote tankou Beladè, Batis, Degan, Lavale Jakmèl, nan tout kote nan peyi an, ou sèlman bay sa a. Ou sèlman ba moun nan yon mas pou l met nan figi l. Epi kounye a la li menm, w ap wè ki kantite moun w ap sove vi yo. Ou pa ta fè yn ide. Ok, pandansetan, rès kòb lan, ou kapab travay sou afè o potab la. Paske afè de moun ap lave figi yo nan dlo rigòl, moun nan pran yon mango, l pral nan yon rigòl sal, l ap lave po mango a. Ok, bagay sa a pa bon. Men kounye a nou pap konsantre sou yo, n ap konsantre de sa m di a. Yon bagay ki basic, ou bezwen pou w bouche nen tout Ayisyen avèk bouch yo. M pa kwè sa pi difisil pase sa non. E m ta swete si, paske m ap esplike nou, se yon moun ap koute tout ekip syans, yon seri de enfòmasyon y ap ban mwen chak jou, m pa bezwen yo. Sa m fè yo frè m? W ap esplike m yon seri de bagay anndan viris lan. I don't care. M bezwen konnen kòman pou m pwoteje tèt mwen kont vakabon sa a k rele kovid oubyen kowona a. Kisa pou m fè pou m bat li? E l pa difisil. M gen pou m bouche, pou m pwoteje nen m a bouch mwen. Paske se yon nèg k ap eseye fè tout efò l pou l antre. Epi m ap kenbe l deyò. E gouvènman yo tou, kèlkeswa nan peyi du mond antye. Sa m di w lan la frè m nan, si w fè l, anpil vi moun ap sove. Bon, m konnen m repete anpil, se paske tout tan moun yo toujou ap di m, Wilner w repete bagay yo twòp frè m nan. Bon, jan m di w lan, m gen enpresyon se lekòl yo m t ale a ki fè m konsa. Men m panse ke si m repete anpil, anpil moun a tande yo, egal, bon, ti tan ke m fè avèk nou an, m apresye li, zanmi m yo, m pa ta renmen pèdi nou. Ti pèp 10 milyon dabitan m nan, m ta swete apre bagay sa a, on tan nou kapab chita nou bwè on gwòg, nou kapab al nan restoran ankò, nou kapab fè ti bal nou. Kounye a gon seri de bal ke y ap fè, se live stream, tout bagay se live stream. On lè na gade epi na in retrospect, n ap di ke monchè, e ke nou sove. E vi w se nan men w li ye, si w fè sa m di w lan la frè m nan, ou pa gen okenn pwoblèm non. Ou se yon astwonòt, ou nan yon lòt planèt kounye a. Ou pa sou latè ankò. Kounye a nan lalin ou ye. Pa gen è pou respire. Pa gen bagay se yo. Ou oblije abiye w yon jan pou pwoteje tèt ou kont eleman sa yo ki gen nan nouvo anviwònman ke w ye a. Petèt viris la gen dwa mouri pou kont li. Petèt se pase l ap pase. Lè l gade l wè bagay yo pa bon pou li bò isi a, l ap al nan yon lòt planèt. E afè de moun ap di m konsa ke se gouvènman k kreye viris sa yo, m ap di yo yo manti kou chen. Pa gen okenn moun ki kreye l. E pa pèdi tan nou ap panse konsa. Pèdi tan w ap panse kòman pou pwoteje tèt ou pou l pa tiye w. Anpil nan nou nan WhatsApp la k ap voye tout vye enfòmasyon k ap pede di entèl mouri, entèl mouri yo, al lave sa k nou gen pou lave. Sispann tenten sa yo. Fè ti live tankou sa m fè la a. M konnen nou fè yo. Petèt nou kapab gen nan nou ki ka jwenn plis moun. Poukisa w pa ka ba moun yo yon mesaj kankou sa m ap bay lan la a? Poukisa w bezwen ap fè tripotay, ap di moun mouri k pa mouri, ap di Jovenel this, Jovenel that? Non. Si w wè Jovenel ap fè yon bagay ki pa bon, ba l yon konsèy. Petèt gen anpil nan nou ke mwen menm m kapab pa, moun si yo gen dwa pa gade m epi yo gade w. Ok, ou gen yon responsablite kòm etan sitwayen, kòm etan imen pou w kapab ede tout frè w ak sè w yo, pou w esplike yo kòman pou yo sove lavi yo. E jan m di w lan, ti mesaj ke m bay la, li pa konplike. Petèt m kapab repete l anpil fwa, men l pa konplike non. Ey, frè m nan, se yon nèg just gen pou pwoteje nen w a bouch ou. Kisa k konplike ladann nan la? M pa care de kisa, de klowòks, de des, de, non! Kouvri nen w, kouvri bouch ou. Paske covid ap fè tout efò l pou l antre anndan w, pou l lage w atè. E sa sèlman l ye wi frè m. E gouvènman ayisyen an, ok, kounye a la li lè pou fè on faktori, ok, petèt moun ki gen biznis yo, Doktè Boulos, petèt li te kapab bon pou chita avèk gouvènman pou fè on sòt de patenarya, epi kounye a la pou fè e peyi ou, mwen menm ou pi ayisyen pase m, kwake gen on pakèt ayisyen ki panse ou pa ayisyen, men mwen menm pou mwen menm ou pi ayisyen pase m. Paske mwen menm se on ameriken m ye, on nèg ki nan on peyi, m kite 46 an. Men kòm se la m te fèt, se peyi manman m, se peyi granmè m, m santi ke m gen yon responsablite. E ke m, kòm kounye a la, m gen yon fason pou m kapab kominike, m ap eseye fè sa m kapab. E sa m kapab la, se sa w wè m di nou la a. Oke? Zanmi m yo, mèsi pou tout sa k t ap tande yo. E m ta swete ke nou fè sa m di nou yo. E dirijan yo tou, petèt li kapab se ta yon trè bòn ide pou yo, jan m di nou an, nan kòb sa yo ke n ap resevwa yo, anvan kòb la evapore nan men nou, nou te ouvri yon faktori, epi nou fè sa sèlman. Fè mas, fè kouvèti pou met nan figi moun, epi si gon bagay w ap sibvansyone, ou gen dwa sibvansyone sa. Paske sa pi bon ke sibvansyone gaz la. Paske pri gaz tèlman bese kounye a. Lòt jou pri gaz te desann a zewo. M kwè avan yè, barik gaz la ki te konn ap vann 76 dola, 56 dola, li te desann jiska zewo. Apre sa, l vin monte a 10 dola. Egal, pa gon rezon kounye a pou w ap ban m eskiz ke w ap sibvansyone gaz. Men yon bagay ke w kapab fè ak kòb sa k ap antre nan men w la. M pa konn konbyen fwa pou m repete menm bagay la. Jan m di nou an. Mèsi. M gentan bay 52 minit 54 segonn. M pa janm reyalize sa non. Eskize m wi zanmi m si m te pran tan nou. E bon. A la pwochèn. Sa sèlman m kapab di nou.